Kouvri evènman sa pou nou. Nou di yo mèsi e mèsi anpil. Nou gen Radyo Tele Klav. Ebyen Radyo Tele Klav genyen se yon pastè ki mèt radyo sa. E pastè sa li kite legliz li jodi a pou li kapab avèk nou. Se pastè Lepis avèk pastè Julio Zamor ki nan poul la la, nou di yo mèsi pou prezans yo, yon gwo bravo pou yo. Gen plizyè lòt pastè ki nan kominote Meyè a avèk Boden ki la ansanm avèk nou, nou di frè separe nou yo, avèk tout fidèl ki soti Gran Gwav, fidèl yo ki soti Gran Gwav, fidèl frè separe nou yo ki soti nan lòt legliz yo, nan lòt konfesyon yo. Nou di yo mèsi pou prezans yo nan dedikas sa jodi a, avèk petèt moun episkopal yo, tou fidèl episkopal yo ki la avèk nou. An nou ba yo yon gwo gwo bravo pou nou di yo mèsi. Nou di yon gwo mèsi avèk koral la, koral pawasyal la avèk mizisyen yo, koral la byen chèlbè. E se toujou, ebyen, ameriken yo ki nan Orlando ki fè yo kado bèl inifòm sa. Nou di yo mèsi e nou di koral la mèsi avèk maestro Nico, avèk maestro Estriplè, avèk tanbourin, avèk batè. An nou bat yon gwo gwo bravo pou nou di koral la mèsi. Nou di tout pawasyen yo mèsi. Moun Boden, moun Twen, moun ki soti nan tout chapèl yo, direktè chapèl yo, mèsi anpil pou bon travay nou ap fè. E tout fidèl ki soti nan chapèl yo, ki soti Mousanbe, ki soti Kolinèt, ki soti Vyala, ki soti Kafelonpre, e ki soti nan pawas Twen, ki soti nan pawas Boden, e ki soti petèt nan pawas Pòtchant, pawas Leyogàn, pawas Fondwa, nou di yo mèsi pou prezans yo nan mès dedikas sa jodi a. An nou bat yon gwo gwo bravo pou yo. Nou genyen moun ke Bondye rele vin jwenn yo, ki t ap byen kontan la avèk nou, men malerezman ki pa la. Nou sonje yo, tankou Charlotte Midi, tankou Roland, se te yon moun ki te renmen kominote a anpil, men ki pati. Nou mande Bondye pou l kapab resevwa nan wayòm li an. Frè m avèk sè mwen yo, mèsi pou nou tout e pou nou chak. Moun ki te pot pwosesyon dofrann yo, tout gwoup yo ki te anime konsè yè swa, nou di yo mèsi, mèsi e mèsi anpil. An nou bat yon gwo gwo bravo pou yo. Aprè Monsenyè fin bay benediksyon final, nou ap dirije nou vè gwòt la, koral la ap devan, lakwa ap devan koral la, apre sa n ap gen 2 moun k ap pote stati Lavyèj la pou nou, Monsenyè pral beni gwòt la ki nan lakou a, malgre lakou a poko fini, malgre gen anpil travay ki pou fèt toujou, men Monsenyè pral beni gwòt la, ebyen chak fwa nou pase devan imaj Manman Mari, n ap sonje kisa li ye pou nou kòm manman Bondye, kòm manman nou, manman legliz la, n ap toujou mande li pou li entèsede pou nou menm bò kote Pitit li a Jezikri, pou nou kapab viv nan lapè, nan kè poze, nan renmen youn avèk lòt. Mwen swete nou tout e nou chak, bòn fèt e kenbe fèm, pa lage. Mwen di yon gwo mèsi avèk Abe Schneider Jean Rony, avèk Abe Jean Rony, avèk Abe Escoade ki avèk nou la. Mèsi pou prezans nou. Biwo a ki te fè e ki te mete lòd pou nou, nou di l mèsi tou, mèsi e mèsi anpil. Avan benediksyon final la, nou wè pè ki di tout moun mèsi, gen menm moun manke bliye. Li gen youn li bliye, li bliye tèt li pou l kapab di tout moun mèsi. Menm si m te di l mèsi nan kòmansman an, men nou vle sonje l, pou n ankouraje l, Nou di l mèsi, nou wè gen manm fanmi l ki vini la ansanm avèk li, parenn yo ki prezan la, ki vin patisipe nan moman sa. E nan non nou tout ki la, e sa fè plezi, mwen wè frè nou, pastè yo ki la, se sa yo rele legliz, se sa yo rele kominote, se sa yo rele katye. Ni nou menm, pè, pastè, nou gen misyon pou nou preche bòn nouvèl la, pou nou vize moun, pou moun kapab chanje. Si kè moun chanje, revolisyon an fèt, chanjman fèt. Pi gwo chanjman nou bezwen, pi gwo revolisyon nou bezwen, se revolisyon kè. Sa fè depi kè a chanje, n ap viv an pè. Katolik grangou, pwotestan grangou. Katolik gen gaz nan vant, pwotestan gen gaz nan vant li. E di nou tout ap soufri. Pa dwe gen goumen de relijyon, men nou gen yon sèl vizyon pou n chanje kominote nou, pou n chanje Ayiti. Mèsi nou menm frè pastè m yo ki la a. Salye lòt fidèl nou yo, di Monseyè voye gwo bonjou pou yo, mete men nan temwanyaj pou devlopman katye nou, pou devlopman zòn nou. An nou bat yon bravo pou n di Pè Gi mèsi ankò pou travay la.